Bonswa tout moun, zen an melanje la, zen an fèk melanje, zen an fèk pete. Wendyy li menm aprè mizik li fèk soti la ki se Chinwa Gang, yon mizik ki ap fè chemen li la, enbyen Haitian Fresh li menm fè yon post kote li ap di pa gen konpetisyon antre Wendyy ak Blaze One. Enbyen, swiv videyo a jiska lafen si w ta renmen konn tout bagay, si w ta renmen wè kisa Haitian Fresh li menm li te di. M ap tou envite w tou, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la, epi pou kapab ret konekte avèk nou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Anben, jan n te anonse l deja, Haitian Fresh li menm ki fèk sot fè yon pòs la sou Facebook, kote li ap di pa gen konpetisyon, pa genyen konparezon. L ap gade, l ap tande, men l pa wè konparezon, li pa wè konpetisyon antre Wendyy ak Blaze One. Pa bliye, pandan l t ap di sa a, Blaze One li menm li te la, Blaze One t ap gade tou, Blaze One t ap tande tou, yo t ap fè tripotay ansanm. Antouka, nèg yo ki lage la, nou konnen se konsa mizik fèt, se konsa challenge ye. Fòk gen tak, menm ke tak la mal pran, l pran nan chevi, fòk gen tak la kanmenm, èske n konprann? Donk, Haitian Fresh li menm ki fèk lage la, ki fèk lage post sa sou Facebook li, padon, ki ap fè anpil pale la, anpil pale. Li jwenn moun ki apiye l, byen antandi, konsa tou li jwenn moun ki pa pou li, men se konsa li menm li te lage l. Ann li avè m kòman Haitian Fresh li menm li te fè post li a sou Facebook. N ap gade, n ap tande. Zowey. Zowey, mwen pa wè ankenn konpetisyon non, se Zowey Vètè, SMI toutan. Se konsa li menm Haitian Fresh te lage l sou Facebook li san tèt chaje, san pwoblèm, li just lage li. Anbyen, ba opinyon pa w anba videyo a pou di èske misye li menm li gen rezon, èske misye li pa gen rezon. Men m konseye w anvan w ba opinyon pa w, si w poko tande mizik la, al sou chanèl Wendyy an, al tande l, pran san w tande l, retande l, retande l pou w ka fè analiz la byen, paske analiz pa fèt lè w fèk tande yon bagay pou la premyè fwa oubyen de fwa. Fòk ou byen tande l, pran san w tande li anvan ou kritike, anvan ou fè nenpòt analiz. Ok, enben se la nou fini avèk videyo a mezanmi. Si w te renmen l pa bliye ba nou yon ti like, pataje videyo a epi bay opinyon w pou di sa w panse de post sa ke Haitian Fresh li menm li fè konsènan mizik Wendyy fèk soti a. Bye bye tout moun, n ap rejwenn mwen sou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Bless Up Tube. Bye bye.